Lè Kreyatè a fin met lòm deyò nan jaden an, imedyatman lòm pa vo anyen. Petèt m pa konnen ou menm nan gwosè w, nan koulè po w, nan longè cheve w, ou kapab panse an kèlke sòt ou sanble yon bagay lè w kanpe devan yon fotograf, lè y ap fè foto w, y ap tire pòtre w. Men lè nou etidye lòm nan an nati menm, lòm nan an nati, si w ta vle reflechi onètman, yon mòso bwa gen plis valè. Yon mòso bwa. Poukisa nou di sa? Se paske lè mesye dray yo rache yon pye bwa oubyen yon branch bwa pou yo kapab chofe fòj yo oubyen fou yo, bwa yo konn fè menm 22 jou mwa atè a. E tandike nou menm, imedyatman yon machin teke nou, mouch gentan kouvri nou atè a. E dans quelques jours, il fallait que yo antre nou oubyen entwodui nou dans les profondeurs de la terre. À 3 pieds de profondeur, 36 pouces. Paske nou se yon eleman de kontajyon. E sa k fè kè nou plizoumwen palpite, se lè lòm ap sot nan jaden an, epi Lesenyè di lòm, pa bliye, ou se pousyè. Sa lou. E jodi a, frè m, sè m yo, si nou vle reyisi nan anyen, ret pre Bondye nèt. Fwote pour que le parfum de sa présence spray sou nou. Lè n ap gade lòm nan, lòm nan tèlman frajil, gen moun k al nan simityè pa bout, pa moso. Te gen yon pastè ki gen yon sik pete nan pye l, nan lopital Sentwa de Leyogàn. E yo kòmanse koupe pye a pa zòtèy. Sik la pèsiste. Yo retire yonn nan pye yo. Aprè peu de tan, sik la travèse nan lòt pye a. Yo retire lòt pye a. E aktyèlman, li se yon moso moun. Men nou. Lè w ap gade lòm nan, pinga w al gade lòm nan pa kijan n rele non. Al gade l pa nati, pa eleman ke konpoze lòm nan menm. Se la pou w konprann lòm nan. E lè legliz la klewone sijè sa, savwa cette affaire nous regarde, nou santi anyen ap fè pou Bondye, se pou ta pote kole. Paske Bondye, li ka panse a ou menm aprè ou menm ou fin panse avè l. Anyen pou reyisi la, si Bondye pa ba w lese pase. M santi gon bagay nan lòm, imedyatman lòm nan gon ti konesans, li vle pran endepandans li. Ou pa remake sa? Imedyatman lòm nan gon ti pouvwa, ou konn gen plizyè pouvwa. Konbyen pouvwa ki genyen? Gen pouvwa entelektyèl, lè nèg la gen konesans, li fò, e li fyè pou l ap pale. E lè l kanpe sou yon tribin, lè l kanpe yon mikwo a la men, il est vraiment quelqu'un. Et à partir de ce moment, il se croit. Frape lestomak li, e l tèlman kwè, li konn ap fè konparezon ant li menm, li pa menm jan. Ou konprann? Paske li gon ti pouvwa entelektyèl. Menm si w te leve ansanm avè l. M sonje yon lè pandan m ap pral nan ministè dèzafè etranjè e dè kilt, epi m rankontre yon vye kontanporen, misye nan depatman achiv. Misye wè m ap antre nan ministè a, epi misye fè peu de cas de mwen, malgre m salye l, li pa reponn mwen byen, li reponn mwen fwad. Poukisa? Poutèt li chita nan ti kazye sa a. Li panse se nèg ki vin nan ministè a, ki vin nan yon djòb, ki vin mache monte desann. M wè misye reponn mwen fwa. An mwen menm m di bon, o se pa misye kontanporen, nou leve nan menm katye, nèg Tènèv. M pa di misye anyen. Epi m antre nan ministè a. Ki kote m prale? M pral kot asistan direktè a. Se la nou pral chita, nou gen yon dyalòg, nou gen yon poupale, mwen avèk asistan direktè a. Lè misye ap vin depoze dosye devan asistan direktè a, lè misye gade l wè kote m chita, depi kote l wè m chita, l ban m yon ti souri, m konprann m gran timoun. Lè m ap desann nan depatman achiv la, epi misye di m, monchè, m ap bezwen w tande. M bezwen w tande, m gen bagay m pale avè w tande. Sezi. Ou konprann? E m ta renmen w konprann yon bagay aswè a. Anyen w konnen, w ap gen anpil tan Pou konnen yon bagay, w ap pèdi anpil tan pou etidye yon syans. Men pou pèdi l, yon kadè. Pou pèdi, ou bezwen 8 an pou etidye yon syans. Ou bezwen 11 an pou etidye yon syans, pou fè yon metriz. Men pèdi l, yon moman, wi. Ou ka ede m etidye dire don aksidan? Dire don aksidan. Blow. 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 On segonn, pa vre? Menm blow sa a, yon vi 40 an ale, wi. Menm blow sa a, yon 55 an atè a, mouch kouvri l, wi, nan blow. Sa vle di, depi yo te fin mete nou deyò nan jaden an, nou frajil. E jodi a, nou remèsye Bondye dèske l ba nou legliz. M ta rele legliz yon anjen de reparasyon. E lè nou vle konprann legliz la nan travay li, se legliz, wi, ki ede nou sanble yon bagay. M pa konn pou nou, mwen menm kote m te leve a, timoun pa grandi la non. Nan abitasyon kote manman m te pran nesans andeyò Lapyè, pinga yon moun pèmèt vin fè yon kay tòl la non. Tout vye kay kay pay, pay pitimi, pay zèb a flèch, pay mayi. Si ou menm ou gen entansyon vin fè yon kay tòl, depi nan bwote tòl la. Bwote tòl sou bourik, senk fèy isi, senk fèy lòt bò, epi yo detache yon gèp vin mòde w. Men levanjil. An nou valere levanjil la non. An nou idantifye levanjil la, sa li ye non. Se levanjil ki ka fè nou jwi tout tan nou, wi. Ou pa konn al nan kèk antèman, epi lè w rive ou gade figi mò a, epi ou wè nan figi mò a gen lavi. Men lanp la etenn, yon gwo van tye lanp la. Gen rezèv, nan rezèvwa a, gen gaz wi, men yon van vyolan tye lanp la. Se levanjil ki fè w ka ret nan nenpòt katye. Ou pa pè dyab la, ki jan n te rele, ki non n, ou pa pè moun ki konn gen lwa danse nan tèt. Paske levanjil la se yon bouk sentiwon l ye, se yon rasin san bout. Levanjil. E m di Bondye mèsi, m pa konn konbyen moun k ap ede m di Bondye mèsi aswè a, lefètke Bondye elabore yon nouvo plan. Aprè premye plan sa a, li te mete nou deyò nan jaden an, lè l ap gade pou l wè valè sa k pwale, paske lòm, malgre tou sa n ap di de lòm nan, lòm nan se yon valè wi, paske lòm nan reprezante Dye. Bondye anndan lòm nan menm. E lefètke Bondye anndan lòm nan, lòm nan sanble yon bagay. Men depi Bondye sot anndan lòm nan, kadav, vètè, une poignée de poussière. Nou di Bondye mèsi dèske li pa t di zafè. Li te pran sa avèk swen pou l repare dega sa ki fèt nan jaden an. Paske m vle w konprann sa aswè a. Se pa Bondye k al kite nou non. Non monchè, se yon Dye damou. Se nou k al pran sigarèt la pou nou derespekte Bondye, vin sal tanp la. Se nou menm k al bwè tafya epi abize kò a. Kè a vin yon eponj tèlman w bwè. Poumon an vin dechire, l fini. Paske lesyèl pa t voye lòm nan pou l te gaspiye kò a nan sans sa a non. Pou l nan fimen, nan bwè, nan pran dwòg, mayiwana, pou l ap abize matyè sa a. Bondye te rele n pou n anbeli kò a. Pa anbeli nan se sans chanje l fòm non, men anbeli l par le moyen de la propreté. Paske devwa nou gen nan kò sa a, kò fizik sa a, yo mande pou n kenbe l pwòp, men pa chanje anyen ladan. Pa grate sousi, kite sousi a jan Bondye te fè l la. Gen moun ki refè l, li gen yon kreyon. Non! Gen moun ki pentire zong li douko, kitèks. Non! Paske lòm nan se yon kreyati mèveyez, selon le Psaume 139. Paske gon etid yo fè de lòm nan, nan gade zong ou, yo ka wè ki nivo san w wi, si w anemi. Men lè w kouvri l la, ki jan y ap fè wè? Paske gen yon medsen, yon medsen ki tèlman avanse nan syans medikal la, epi ou vin kote l nan konsiltasyon li, epi l gade zong nan, epi li wè si se yon pov wi. Men lè w met yon kitèks wouj ladan li, lè w met yon kitèks nwa, lè w met yon kitèks mov. M damou respekte kò a. Respekte kò a, epi kenbe l pwòp. Ou mèt benyen otan de fwa ke w vle. Men kite cheve a jan w te wè l la. Gen anpil predikatè ki reflechi sou pèmanant lan selon nivo pa yo. Men mwen menm, m repete pèmanant la, m reflechi sou li, m analize l, m fè konferans sou li, men sur le plan scientifique. Paske yon pwodui ki fè cheve a si swa konsa, ou pa ka imajine si l pa gen yon efè segondè nan kwi tèt la, nan pye cheve a kote l respire. E n ap fè pèmanant pou n ka fè cheve nou bèl, men nou inyore efè segondè kote ke chalè pèmanant la enfiltre nan pye cheve a e ki vin ba ou yon enfeksyon serebral. Nou menm nou sèlman wè bote a. E tout bote, li gen yon dezyèm efè. Ou menm ou bèl. Gen ki di yo fè pèmanant la pou ekonomize tan paske cheve a tou swa, cheve a sesi, cheve a sela. Men pa bliye kò a tèlman frajil. Yon moun ki fè pèmanant pa ka mouye lapli non. E nou wè efè pèmanant lan, gen pèmanant ki pouri cheve a. E gen pèmanant menm ki tèlman cho, se avèk gan yo mete l nan tèt la. Ou wè, pran san nou medam. Menm si n ap chache yon bote, men nou pa ka chache yon bote k ap detwi kò a. M pa di nou pou nou pa bèl, nou mèt bèl, fè sa nou vle, men respekte lè limit. Paske lòm nan menm, depi l sot nan prezans Bondye a, li pa sanble anyen. Depi Bondye fin mete lòm deyò nan jaden an, lòm pa anyen an li menm. E depi lòm fin sot nan prezans Bondye a, li gen de lamò k atake l. Ou konnen prive de la présence de Dieu, se yon lamò, e fizikman antere anba tè, se yon dezyèm lamò. E depi lòm sot nan prezans Bondye a, kò a vin frajil. E jodi a nou tout wè li, malgre lamedsin fè anpil envansyon, men lòm nan toujou frajil. Menm medsen an malad tou. Sa se yon analiz ke nou dwe fè, reflechi anpil, kòman sa di lè lòm soti nan prezans Bondye. Men Bondye li menm, se kòmsi w santi Bondye se yon flatè. Poukisa Bondye ap pede mache dèyè nou konsa? Poukisa Bondye mete de predikatè pou ap preche levanjil, levanjil dapèl, levanjil de rasanb? Poukisa? Sa pou Bondye fè nou? Bondye itil an li menm, li pa bezwen moun ba l èd. Paske manman nou, papa nou, lè l mete nou lekòl oubyen li anseye nou, edike nou, l ap pare vye jou l, pa vre? Èske nan kilti ayisyèn nou pa di, latanye fè fèy li pou rasin li? Bourik fè pitit li pou do l poze. A pa sa nou di? Men, kite m di w, Bondye pa bezwen èd. Si Bondye di zafè, si Bondye di, vide yanmi atè a, ban m panyen m, se pou nou wi l ap pi mal. Paske nou pa ka itil anyen non. La méchanceté de l'homme vin tèlman kouvri latè. An Jenèz chapit 6, Letènèl di, Je vois que toutes les pensées de leur cœur se portent chaque jour uniquement vers le mal. Je me repens de les avoir fait. Epi l rele Noye nan Jenèz 7. Li di Noye, je vais détruire la terre. Epi l ba Noye yon dimansyon pou Noye konstwi yon lach. Li di Noye ki longè, konbyen koude pou l fè lach la. Epi l di Noye an konbyen de konpatiman pou l fè lach la. Imedyatman lach la ap konstwi, nèg k ap travay nan lach la, k ap fè tiraj chak samdi, ap chare Noye. Poukisa y ap chare Noye? Paske konsepsyon lach la menm, li enkonsevab, paske yo pa konn konstwi batiman sou mòn. Men Bondye, an depi de tout etid nou fè, nou p ap ka konprann Bondye. Dieu reste et demeure un mystère. Pandan mesye ap travay nan lach la, ap kloure, y ap gade Noye an travè, paske pou fè yon batiman, fò ta fè l tou pre lamè. Imedyatman n fini, nou tou glise l nan dlo a. Men, Letènèl gen yon tèt a tèt avèk Noye. E sa fè m konprann, e sa rejwi kè m tou, tout moun ki rankontre ak Bondye, di m sa w vle, li gen yon bagay li di w. Si l pa di w yon bagay, li gen yon jès li fè devan w, si l pa fè yon jès devan w, li gen yon konsiy. Paske nan separasyon nou avèk Bondye, nan mwayen de retou a, Bondye gen yon mo, li gen yon bagay pou l di w menm. Gen moun ou wè k legliz la, malgre tout sa l pase legliz la, ou wè l ret la. E pa li ki ta vle ret la. Li gon konsiy. M sonje m t ap ba nou sa an temwayay. Gon dam, li pa levanjil non. On dam vodouyizan, dam al danse nan souvenans, nan soukri. Men kanmenm, Bondye rete Bondye l, Dieu de toute la terre. Lè w li nan Ezayi 54, li di, il se nomme Protestan, ou di Dieu des catholiques, ou di Dieu des adventistes, ou di Dieu des témoins de Jéhovah, ou di Dieu des maçon-lòj. Paske il se nomme Dieu de toute la terre. Pandan dam nan ap danse vodou, epi l al dòmi, epi li tande yon pèsonaj vin di l, Céline, leve, al antre nan yon legliz, fè yo priye avè w, e konvèti. Menm lè Céline vodouyizan, wi, li pa moun legliz non. Bondye rele l, Bondye konn non l. Céline leve nan menm nwit la. E si w te konn Gonayiv, li pakouri tout lavil de Gonayiv. Li pran gran ri a, li pase devan legliz Lafwa Apostolik, pòt fèmen. Li pran ri Klèvo, li pase devan legliz Betèl, yo poko louvri. Li mete tèt li anwo nan ri Sen Chal, li pase devan legliz Beraka, li mete tèt li sou Ka Solèy. Epi lè l pral rive nan ang ri Lozama e ri Kristòf, li wè legliz de Dye louvri, l antre la, e l fè yo priye avè l la. Lè Selin al dòmi ankò, menm pèsonaj la di, Selin, ou antre nan legliz de Dye? Yo priye avè w la? Rete la. Lapriyè la. Adore la. Monte desann la. Bay ofrann ou. Tout jès ou gen pou fè. E m ap vin chèche w. Selin s on prela. Selin s on prela, m di, moun ki gen nan men l. Selin bay dam yo tout chèz gwoup dam yo chita, se Selin ki ba yo l. Selin s on prela, Bondye rele on prela. An 72, non, non, an 72, an 92, non, non, an 72, legliz la pran chòk de divizyon. Lè sa Selin fèk konvèti. An 92, legliz la pran yon dezyèm chòk de divizyon. Kote divizyon sa yo soti? Divizyon sa yo soti an depi di fèt ke lè Bondye ba w responsablite, se ou Bondye konnen. Bondye pa kwè nan ranplase. Bondye pa kwè nan ba moun kenbe. Paske lè w wè Bondye ba w fè yon travay, li prepare w pou sa. Gen moun k ap fè yon travay pou Bondye depi nan vant Bondye prepare l. Men malerezman nou pa konn sa nou menm. E se lavi n ap chache, se yon zo n ap chache pou nou souse. Nou pa konn sa sa vle di lè Bondye ba nou yon responsablite. Nou pa konn sa sa vle di lè Bondye rele nou. Nou pa konn sa sa vle di lè Bondye prepare nou. Sèlman nou fè travay Bondye a pou nou ka fè kòb, pou nou ka gen bèl machin, pou tout moun ka parèt, pou yo wè nou, pou yo di wè monchè, men nou pa konn sa k rele la responsabilite. Legliz la divize an 72 poutèt pastè ki chèf legliz la, ki te responsab la, li koute fanmi l, li koute kòlèg li, l al nan peyi etranje, aprè de twa vwayaj, epi l rete. Ou konnen gen moun nan Bondye ou pa ka ranplase l. Nou konn sa? Gen de moun nan Bondye, li tèlman swanye nan Bondye, ou mèt mete yo 15, yo pa ka fè yon sèl grenn moun sa. Ou gen dwa se yon entelektyèl, se vre. Ou etidye, ou gradye, se vre. Men vous n'avez pas reçu l'appel de Dieu. Paske apèl la pi fò ke gradyasyon, papa. Ou te gradye, ou diplome, ou montre tòj ou, ou fè foto ou, mete l nan salon. Sa ou poko di anyen non. Si ou pa gen yon tèt a tèt a Bondye. Jodi a pa de nèg gradye nou genyen, men malerezman san apèl. Se pa de gradyasyon nou genyen non jodi a. Seminè yo toupatou, seminè nan tout raje. E nou menm tout seminè sa nou wè nan tout raje toupatou a, lè n ap gade yo de pwofil biblik la, nou santi yo poko satisfè Bondye non. Paske seminè a ta dwe yon inivèsite wi, li pa de seminè sèlman non. Kòman w vle yon pwomosyon de 24 moun k ap gradye, tout 24 la nèt pastè? Se yon chòk pou levanjil la wi. Kot evanjelis la? Kot pwofèt la? Kot doktè a? Lèzòm ap fè bagay enstwi nèg pou voye nèg lage nèg nan chan pou nèg manje. Men yo pa gen okenn sousi pou pawòl la non. Kòman w ta vle pou lamedsin fonksyone pi pwòp ke seminè yo k ap vomi pastè a? Lamedsin, lè l gen yon pwomosyon sòtant, ou pa, se pa yo tout ki kadyològ non, se pa yo tout ki pedyat non, se pa yo tout ki jinekològ non, se pa yo tout ki famasyen non. E se chòk levanjil la sa a wi, tout pwomosyon nèt ap vomi pastè wi, e kèkfwa gen plis pastè ke kretyen wi. Tout nèg reveran, tout nèg anvi dirije, gen nèg ki tèlman gen foli pastè, gen nèg k ap dirije gwoup epi k ap travay pou l pastè wi. Se yon piyay. Yo pa konn sa sa vle di apèl. Yo gen foli pot valiz, foli regle kòb, foli viza, pati. Enben pastè m nan mwen menm, pastè ki te priye avè m nan, ki te batize m nan, enben li pran nou an grenay. De ti vwayaj li fè, epi li met ansanm ak fanmi l, y ale yo pa tounen. Pastè sa ki te batize m nan, li te gen yon madanm, madanm nan pa yon entelektyèl, men yon sèvant de Dye. Bondye te ba madanm nan yon gras pou l soutni ministè pastè a. Madanm nan gen yon don de priyè. Lè w mennen yon malad ba li, si malad la pa geri, se pou l soulaje, paske l gen yon gras nan men li. Lè l lonje lamen ba ou, si w pa t konn dòmi, se pou w dòmi. Li pa t yon entelektyèl, se vre, men Bondye kouvri l pou l akonpaye pastè a. E nan vwayaj pastè a, se madanm ni. Li pati avè l. Lè madanm nan rive Monreyal, Y al etabli yo nan Montréal Central. Lè m ale Kanada, m al legliz yo. Paske pastè a, se li ki te batize m, m gon respè pou li. Lè m rive nan legliz li, li mizerab. Se pa plas li sa. Chache adrès ou, tande. Se pa nou tout Bondye ap dakò pou n al blayi nan peyi etranje a, tande. Moun Bondye rele yo, li ba yo chak yon referans, li ba yo chak yon adrès. Jodi a, moun ki pa konn Bondye a, li kreye adrès li toupatou. Kote l wè gen manje, kote l wè l gen zo pou l souse. Menm jan kantik la di, kote dlo a koule pi fre, se la pou fè yo kondi w. Jodi a, ou pa wè gon amalgam, ou pa wè gon monte desann jodi a, ou pa konn sa k evanjelis, ou pa konn sa k pastè, tout moun nèt ap vwayaje. E tandi ke pastè a, le berger, li pa dwa pede pati kot siveyans brebi yo. Kote yo, kot santinèl la? Les bergers d'Orient, lè yo chita à la porte de la bergerie, yo oblije rete à la surveillance des brebis. E si yon bèt sovaj vin pou devore brebi yo, se sou zantray bèje a ap pase. Men jodi a, bèje yo pa la. Y ap monte desann tout jounen. Kòlèg yo voye yo vin al preche, epi legliz la lage depatcha. E yo pral peye Bondye sa nan ranmase kòb, nan al dè kòb. Sou pretèks yo pral fè demach pou legliz, se pa vre. Lè y al fè demach, yo fè l pou fanmi yo. Ebyen, pastè sa a, pastè pa m nan, m ap pale w, pastè pa m nan, ki te priye avè m, batize m nan, wi, ki ban m lè nosyon evanjelik. Men poutèt li pa respekte adrès li, Bondye sanksyone l. Premye sanksyon l pran, madanm ni fè 16 an nan nursing home. Pa jwe ak Bondye. E m ap pale pou nou menm k ap vini. Pou se pa zo n ap chache pou nou souse, men chèche la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Paske pandan m ap pale la de lòm ki sot nan prezans Bondye a la, pa gen anyen k ap bon pou nou non, si n pa rete nan adrès. Jodi a tout moun renmen pot valiz, tout moun renmen ret nan bèl kay. Depi yon nonm ka di Jan 3 16 se pou l gen yon bèl bisiklèt, se pou l gen yon bèl machin. Epoutan Bondye l ap rele, Bondye ap plenyen. Bondye di, la moisson est grande, mais peu d'ouvriers. Gade yon sipèb kantik yon otè chante. Travaillons et luttons. Non, il nous appelle tous. Sa se twazyèm stwòf la. Travaillons et luttons, il nous appelle tous. Le champ nous est ouvert et la moisson est grande. Pour servir notre chef, ne pensons plus à nous. En avant, vers le but, le maître le demande. N ap fè pa nou. N ap chache manje. E nan chache manje a, nou konn pèdi pla. Nou sot avèk yon zo, men nou pèdi pla. Pastè ki te priye avè m nan, Bondye sanksyone l ak tout madanm li. Madanm nan fè 16 an nan nursing home. Aprè 16 an an, il a plu à notre Dieu de rappeler à lui sa servante. Li mouri. Lè l mouri, m te Ottawa, lè m tande lanmò a, m te di, Senyè, pa rekonesans, se li ki te priye avè m. M ta renmen asiste fineray. Pandan m te Ottawa, m travèse m al Boston nan kwazad, epi m tounen vin nan fineray la, m te gen chans defile devan les dépouilles mortelles de pastè sa ki te priye avè m nan. Au point de vue évangélique, m pa respekte l kòm pastè m non. M toke kòn mwen avè l kòm kòlèg. Paske nou sòm o Seyè. M al chita kote l, m di l, Pastè, w bon kontravansyon wi. Li di, kòman? M di, on nèg tankou w, m pa wè moun ki ka ranplase w non. Al nan plas ou non, kote Bondye te mete w la. Al nan adrès ou a non. Li pa vle non. Lè m wè tan ap pase mwen avè l, tout moun ki te chita ap tann li, rete chita ap tann li. M santi m pran twòp tan. Men m pale avè l an pwofondè. Paske m toujou konprann lòm nan, depi wè n te fin sot nan prezans Bondye a, Bondye konn kreye yon adrès pou nou. Dèfwa kote n ale a, se pa la adrès la. Gen nèg ki kite Ayiti k al nan peyi etranje, lè l rive l jwenn kòlèg parèy li, ba l yon legliz 15 moun, e l kite 500 moun ap soufri. Li pastè 12 moun, epi l kite 700 moun ajenou. Kote yo bezwen prezans yo pa ka jwenn li, epi li pastè 7 moun. Ou konn non bilding la, bilding nan gen menm 8 legliz ladan l, yo chak travay a dè zè separe. M t al yon kote ki rele Waltham nan Boston, gen 4 nasyon k adore nan sèl asanble. Gen chinwa a, gen ayisyen an, gen ameriken an, gen endyen an, nan sèl platfòm nan. Yo chak a dè zè separe. Enben, Leseyè ba pastè a plizyè siyal. Ou konnen lè machin nan ap kouri gen yon vitès, ou mèt rete la chapo l p ap rete? Ok. M pa ta swete nou pran nan angrenaj sa a. Jèn ouvriye k ap vini. Premye siyal Bondye ba li, l avèg lè de zye. Li pral preche e mennen yo mennen. Se des signes de Dieu. Dezyèm siyal Bondye ba li, li fè yon sik ki pete nan pye li. E yo menase pou koupe pye yo. Bondye nan fidelite li, li remèt li pye yo. Jiske la, je l pa ka klè toujou. E finalman, pandan m t ap preche Nouyòk, nan Bwouklin, mèt la rezoli, li rele pastè a. E pandan tout lavi pastè a se boulvès, li pa gen lapè, li pa gen trankilite. Ou p ap janm anpè, tande. Paske lè nou li pasaj sa la, se yon favè Bondye pral fè pou nou ankò. Paske lè l te gentan fin mete nou deyò nan prezans li a, pa gen anyen nou manyen k ap bon pou li. Pa gen anyen nou fè, ou konn ap sanble yon ti lajan la, epi ti lajan an, ou konn kontan poutèt w ap sanble yon ti lajan, li pa sifi pou depanse pandan yn semèn. Paske ou pa gen gras. Sa fè jodi a, se delikatès pou nou genyen, pou nou mache ak Bondye, oubyen fò n pou nou fonksyone sou latè, fò n gen anpil sajès. Lè w ap li le Psaume 90, lè Moïse ap detaye le Psaume 90, ou santi Moïse saj anpil. Sa fè tèks la di, Prière de Moïse, homme de Dieu. On nèg ki leve dans la civilisation égyptienne, la plus grande civilisation d'alors. Men lè l ap etidye Bondye a, nan nati Bondye a, li santi l pa ka parèt devan Bondye avèk la connaissance égyptienne. Se pou l depouye l, se pou l retire rad Farawon an, pou l pran la sagesse. Lè w ap pran de diferan deklarasyon, de pawòl selèb ke Moïse pwononse nan le Psaume 90. Nan vèsè 10 la, li di, Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes, à 80 ans, et l'orgueil qu'il en tire n'est que peine et misère, ils passent vite et nous envolons. Nan vèsè 12 la, li di, Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Nan vèsè 14 la, li di, Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Se pa lajan l mande pou met nan pòch li, non. Li pale de la bonté de Dieu. E jodi a, si nou pa gen la bonté de Dieu, lavi a rèd, lavi a di, lavi a kòryas. Enseigne-nous à bien compter nos jours. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté. Jérémie dit, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent. Lè w anvlope pa la bonté de Dieu, w ap viv. Lè w anvlope pa la volonté de Dieu, ou pa bezwen gwo bagay pou viv. Anyen ou ka viv, paske ou revêtu de la bonté de Dieu. Gran nèg la, milyonè a, li bezwen milyon pou l viv, men moun ki anvlope pa la bonté de Dieu a, anyen ka fè w viv. Ou wè lè yon kretyen, li gen Bondye avè l, li pa ava. Ou wè nèg ki pa gen Bondye a, ke l te depite, ke l te senatè, li ava. Y akize l de vòl, malgre grand homme de moralité, men poutèt li pa gen la bonté de Dieu, li ava, li vòlè, l asasen, li kriminèl. Paske li pa gen la bonté de Dieu. Lè w gen la bonté de Dieu, ou ka jwenn, ou ka rejwenn li nan Sòm 23, kote l di, Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Lè w nan Bondye, koup ou debòde, ou pa ka pran pa vwazen w voye sou pa w, paske koup ou debòde. Men lè koup ou pa debòde, ou ka kase ponyèt. Lè koup ou pa debòde, ou ka fiziye. Lè koup ou pa debòde, ou ka kase kray. Lè koup ou pa debòde, ou ka vòlè machin. Lè koup ou pa debòde, ou ka vann yon pwodui epi ou melanje l a yon lòt ki enferyè, pou ou ka fè kòb, paske koup ou pa debòde. Tu oins d'huile ma tête. M pa konn konbyen moun nan sal la, m t ap jwenn koup yo debòde. Èske m ap jwenn kèk moun nan sal la koup yo debòde? M ta renmen montre le mécanisme des coupes qui se débordent. Lè koup ou debòde, ou satisfè. Lè koup ou debòde, ou pa ka anvye sa vwazen an. Sa l genyen an, se pou li li ye, ou pa gen anyen avè l. Ou gon vid, ou gon swaf, ou gon anbisyon, ou gon foli. Afè moun toujou pi bèl pase afè pa w. Ou toujou, gen moun ki trè rezève, malgre l pwotestan, men w pa ka fin konprann li. Li se yon kameleyon, li chanje koulè. Gen de lè w ap di l bonjou, pandan w ap vin sou li avèk tout kè w ouvè pou di l bonjou, li gon rezèv. Ou pa konn wè w abite nan yon fanmi, poutèt ou sot lavil la, ou sot achte yon soulye, ou pa ka antre avè l klè pou tout moun wè vye soulye sa a, bagay a di, pwen a voye. Ou oblije antre a soulye a tou vlope nan sachè, ou tou kite l. Ou pa kite l nan bwat soulye a non, ou anvlope l nan sachè. E gen moun ki nan anvye sa poutèt yon vye pè soulye. Li gen pwen l ap vin voye, li gen bagay l ap vin di, li gen toya, gen de lè menm ou tande y ap pale la, epi te yo tande moun ap vini, yo tout pe, e se do moun y ap dechire. Men si w te konnen ki sipriz Bondye te rezève pou moun k ap devore do moun. Tout moun k ap devore do moun, Bondye pwomèt pou l krache sou yo. Mari t ap devore do Moyiz, Letènèl krache sou li. Epi l kouvri avè lèp. Lè Moyiz wè sè l la kouvri avè lèp, Moyiz rele, Letènèl di kite l avè wont la sou li. Men depi moun ap pale moun mal, li gen pou l wont. Men byeneme dan le Senyè, lè n ap gade pasaj sa nou sot li a, li di Letènèl Dye chasa soti. E jodi a pou nou sanble yon bagay la, se kot Bondye pou nou tounen wi. E vin tounen kote li, e sa ap fè pou li, vini, sa ap regle pou li, vin pote kontribisyon, vini. Pou wè omwen ou menm avan je w fèmen, si w ka sot a yon bagay. Vin, vin, vin mete, vin kontribye. Tankou gon vàn benediksyon k ap ouvri la, nan kontribisyon tanp k ap pral demare. An sajès, ou te gen dwa ajoune anyen w ap fè la, epi w tann demare tanp la, epi w tann sa w ap vin fè, epi w ta wè sa Bondye ap fè. Ou ta wè kòman Bondye t ap montre w longè ponyèt li. Ou ta wè kòman Bondye t ap montre w e manifestasyon de prezans li. Gen moun Bondye t ap bloke pòt lopital pou l pa janm antre la. Gen de sajès ou anplwaye nan afè Bondye, epi Bondye rele e responsab maladi a, minis maladi a, li di ou wè entèl, li poko janm pase nan ri lakay li, vwa pou ta antre anndan lakay li. E tandike gen de moun tout lajan se ka doktè, tout lajan medikaman, tout lajan operasyon, analiz, sonografi. Wi, lavi a rèd, lavi a kòryas. Lavi a pa digne d'être vécue, li gen twòp fasèt, li gen twòp devire. Ou pa ta ka jèn fi, jèn demwazèl pou ap pote kwa sa a, kwa sa a menm manman w pa t ka pote l. Ou wè, m ta renmen mande aswè a, kiyès k ap vin ede w pote kwa sa a, lou fado sa a, kwa pezant sa a ki sou do w la, kiyès k ap vin aleje l? Pou kwa sa a aleje sou do w, se pou pran direksyon vers la maison de Dieu. Pou regle yon bagay, pou fè yon bagay, pou sanble yon bagay. Vin kontribye, vin pot prezans ou nan sa ap fè pou Bondye. Vin antre, vin gade nan klas la, kote w ye a, gade konbyen moun ki nan klas la, gade konbyen elèv, ou gen 2 semèn ou pa wè l. E pèdi yon ti tan pou al wè kote l ye. Pèdi yon ti tan pou al wè elèv sa a, èske l gen asistans? Elèv sa a, sa k fè l pa vin legliz? M t ap antre nan yon legliz, m pral preche, prefè disiplin nan lonje pye l ban mwen, li di, sèvitè, sa sèlman m genyen. Li dechire, li pa ka monte sou yon wòch, paske anba a mens. Chache yon jan non pou wè si w ap soti. Ou wè tout bagay w ap sanble, pandan w ap sanble l la, epi l ap fini, l ap fini. Ou pa gen okenn gras. Gen moun nan levanjil la tèlman yo pa benefisye la bonte de Dye, tout sa y ap fè, tout sa y ap achte, se redi pou yo redi. E gen de jan w redi a, ou vyeyi. Ou konn fin achte bagay la, ou pa ka jwi l, paske w vyeyi. W a gade l kòm yon objè, men ou p ap ka sèvi avè l. Paske w redi twòp. E Bondye pa t voye nou pou nou te redi konsa non, mes chers amis. Lè nou swiv avan separasyon de lòm avèk Dye, lòm t oblije ap jwi yon jaden san l pa fè yon kout pikwa non. Redi a, se apati di moman ke n soti nan prezans Bondye wi. Ou konn tèlman redi, lè w pral dòmi, m ap pale avè nèg ki kouvri jounen yo nèt, gen moun ki kouvri jounen depi 6 è di maten l deyò pou 9 è di swa, e sesi regilyèman. Epi kisa l pote kòm rezilta? Anyen. E li fè schedule li, li fè pwogram li, depi 5 è di maten, genyen depi 4 è di maten yo deyò, yo pandye sou yon pwent machin, yo pandye yon kote, yo pral travay lwen, yo pral fè kou lwen. Epi y ap antre a 9 è di swa, a la fen de lane, oubyen a la fen di mwa, anyen. Anyen plis anyen egal anyen. Paske lese pase a, se Bondye ki pou ba ou l. Deblokaj la, bwa a ki tonbe an travè nan wout la, pou ba w pase, se Bondye ki pou woule bwa a. Gen moun k abil nan travay, li travay di se vre, men sa l pote kòm rezilta. M ta renmen w ouvè zye w aswè a, ou menm ki nan asanble a, ouvè zye w bò lakay ou, ou menm ki te konn kèk abitan, depi w piti ou te konnen yo, men rive lè kounye a, jiskaske yo vyeyi, yo pa kapab ankò, sa w wè yo posede, sa w wè yo fè? Non, lontan yo te konn woule machin, men finalman, anba ki dènye pye bwa yo pral chita? Gen de lè avèg de zye. Dènyèman, pandan m te Boynton, epi m ap gade yon fanmi, mesye a, nèg ki fè de gran eksplwa, vwayaje monte desann, nèg machin, bèl machin li, men finalman, lavi a, li ramne l anndan yon bwat. M te gen chans al asiste fineray sa a, m t ap gade madanm ni ki kanpe devan depouy mòtèl li avèk twa jantiy demwazèl e ki otou de sèkèy papa yo. Se la l t ap vini. E avan l rive nan sèkèy-la, li fè lontan pèdi konesans li. Li fè lontan dengdeng, Alzheimer. Li devan pitit li, li pa konn si se li. M mande w sajès aswè-a. M mande w yon revirman oubyen yon revolisyon pou fonksyone on lòt jan. Ou menm ki pa gen tan, ou menm ki rete nan kay, ou pa ede moun yo fè anyen. Poutèt ou te fè yon ti klas, poutèt ou te lekòl, ou pa ka ede moun yo fè anyen nan kay la. Ou pito mache ka zanmi, ap frite ka zanmi. Men nan kay la kote ou rete a, kèkfwa menm yon bale, ou pa ka pase menm yon bale. W ap pran pòz demwazèl ou, w ap pran pòz retorisyèn ou, w ap pran pòz filozòf ou. Ou pa ka rete yon kote pou se sèl manje ou vin manje. Vini, vini. Lè l midi, li manje, epi l tounen ankò. Se ka zanmi l ap mache, mache prete liv, mache prete kasèt, mache prete CD, mache prete DVD. Konsa, konsa vi w, pitit. Bonjou lafyè pou w, sa k ap bouyote pou ou. Pran pòz bèl demwazèl, bèl, bèl demwazèl, bèl cheve, blayi cheve sou do l. Men san ke l pa reyalize, li pa etidye delikatès lavi a, frajilite lavi a. M konn ap gade kèk legliz k ap bati, moun ki pèsevere nan legliz la ap obsève blan ki sot nan peyi l vin fè legliz la, epi moun legliz la kòm obsèvatè kwaze bra. Yo ri, yo pase monte, yo pase desann, gade blan yo ki monte anlè. Sa fè n ap toujou tchoul blan. Blan ap toujou depouye nou, blan ap toujou pran gras nou an, epi n ap toujou restavèk li. Alò pou m ta mache nan legliz, pou yon blan vin ap bati legliz la, pou m pa vin bay yon jounen, menm yon bokit dlo, menm yon boulon, pou m pa ta pran lonje bay blan anlè a, pou m kite l vin depouye m nèt. Menm pye ban yo m ta bwote ba li. Li mèt siye pye ban yo e soude yo, e m ap vin bwote pye ban yo ba li. E chak fwa l ap ajiste yon pye ban nan yon fèy 1, 12, 16, epi m ba l yonn pou l ajiste l, m ba l lòt la, paske gen de ban ki gen kat pye, gen ban ki gen sis pye, gen ban ki gen twa pye, m t ap bwote bay ba li, paske m p ap vle pou l depouye m nèt. Nou manke entelijan. Gen yon sè levanjil ki t ap fè yon misyon Plato Santral. E pandan l ap fè misyon Plato Santral, li k fwete machin nan. Li k ba misyonè yo manje. Li k lage yon kraze nan men predikatè k vin preche yo. E pandan m chita bò yon basen, m wè l ap bale lakou a ankò. Lè sa a m te chita menm kote avèk Fleury, m di, Fleury, apa sè Dès ap demanbre nou nèt? Li k peye machin, fwete machin pou misyonè vole vin chita. Li k bay manje. Apa li menm l ap bale lakou ankò. M di Fleury, vin al ranmase de mòso bagay atè a. Vin al pran de bwatlèt kanasyon atè. Vin al pase yon bale. Vin al antre nan kwizin nan. Vin al lave de chodyè tou pou nou leve tèt nou. Sè a pa ka sòti pou chante antèman nou tout. Frè levanjil an pwomnad. Sa fè nou legliz la, gen de gras nou pap jwi. N ap fè tout vi nou. Ou pa wè w dwe yon lajan ou pa ka peye, malgre w bay moso ou pa ka fin peye l, ou pa gen gras. Bondye ta peye kòb la pou ou lontan. Si w te yon byeneme, si w te yonn ki te vin jwenn Bondye nan rekonsilyasyon, alò ti sa Bondye pa ta ka peye l? Ou wè se moso w ap bay, ou pa ka fin bay rès la. Ou wè se ponya, se plàn w ap pran, epi kòb ou pran ponya l ap moute sou ou. Ou wè enterè a, malgre sa w bay, men w toujou dwe. Lavi w mizerab. M pa ka di w pa pral nan syèl, ou pral nan syèl, men dan griyen. Ou pral nan syèl do kale. Senp sòlda, ou pa gen anyen sou zepòl ou, blanch nèt. Gen moun ki mizerab. Bon, gen moun menm, m menm doute si l pral nan syèl. Paske gen de vi w ap mennen isiba, on vi mizerab, on vi tonbe leve, on vi kras, on vi do kiyè. M doute syèl la tou. Non w se Jewova. Ou san parèy. Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, ou san parèy. Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, ou san parèy. Devan twòn ou, mwen vle rete. Nan prezans ou, fè m prizonye. Devan twòn ou, mwen vle rete. Nan prezans ou, fè m prizonye. Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, ou san parèy. Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, ou san parèy. Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, ou san parèy. Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, Bondye w fidèl, ou san parèy. Mwen te deside fè yon chwa, men mwen pa t kwè m te prè pou sa. Mwen te deside viv vi m san m pa t envite w. Men chak fwa m eseye, mwen echwe. Ou se dènyè pa m. Avè w mwen santi m byen. Mwen vle avèk ou tout jounen. Se sous enspirasyon. San ou mwen pa anyen. Mwen apwoche devan w, Senyè, pou mwen ka di w, chwa pa m yo pa konte, desizyon kè m se fot yo ye. Mwen vin reyalize se nan erè m te ye. Konnen se destine pou m swiv ou jiskaske m rive. Kenbe men m pa lage. Senyè, se ou mwen vle pou tout vi mwen.